et demeure avec vous. Un grand bonjour à vous tous ce matin. Donc, je vous invite toujours, mes chers frères et sœurs, pour nous capables d'unir à notre voix, pour nous présenter devant le trône de la grâce, pour dire merci pour tout sa ke li fè pou nou, li fè des choses extraordinaires, li pwoteje nou lè nou dòmi, li pwoteje nou lè nou leve, li pwoteje lè nou sòti, lè nou rantre, li la avèk nou. Li pa janm kite nou pou kont nou. C'est pourquoi ce matin, en signe de reconnaissance, nous devons approcher devant le Seigneur, nous devons dire merci à Dieu, nous devons adorer le grand Dieu, l'architecte de l'univers. Donc, je prie ce matin pour vous, vous qui m'écoutez. Donk, nou envite w pou nou kapab ansanm ini vwa nou devan le trône de la grâce, prier pour votre famille, vos frères et sœurs, vos neveux, vos nièces. Nous sommes tous en train de prier pour eux-mêmes, maten an. Nou envite w va participer avec nous ce matin. Et ensuite, il est bon de partager, il est bon aussi de vivre la parole de la méditation. Car Dieu est bon, c'est la parole de Dieu qui nous sauve, qui nous sanctifie, qui nous libère de toute oppression maléfique. Ce matin, je vous invite, mes chers frères et sœurs, pou nou kapab ansanm lire la parole de Dieu et méditer la parole de Dieu. Et ensuite, nous passerons dans le moment de la prière, moment si doux de la prière, moment agréable, où nous allons communiquer avec Dieu et Dieu aussi nous répondra. Je vous invite, mes chers frères et sœurs, à lire avec nous ce matin le passage trouvé dans Ruth, chapitre 1er, du verset 15 jusqu'au verset 17. Nous allons lire cette portion des Écritures et aussi nous allons méditer et ensuite nous prierons pour vous, pour notre famille, pour nos amis, nos frères et sœurs, pour nos neveux, nos nièces, pour toutes les personnes qui sont en train de nous écouter et même ceux qui ne sont pas en train de nous écouter, bien, on va prier le matin. Que la paix et la grâce de Dieu restent déjà avec vous. Lisons la parole de Dieu retrouvée dans Ruth, chapitre 1er, verset 15 à continuer. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Naomi dit à Ruth : Voici ta belle-sœur est retournée vers son peuple et vers ses dieux. Retourne comme ta belle-sœur. Ruth répondit : Ne me presse pas de te laisser, de retourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple, et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras, je mourrai, et j'y serai enterrée. Que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur, si autre chose que la mort vient à me séparer de toi. Naomi, la voyant décidée à aller avec elle, cessa d'insister auprès d'elle. Parole du Seigneur. Mes chers frères et sœurs, cette partie de la Bible nous raconte de la loyauté d'une femme. Une femme loyale, une femme fidèle, je peux le dire, une femme conséquente à sa parole. La Bible raconte nous que Naomi, c'était une femme de la nation d'Israël, te lese peyi li pou l al demere à Moab avec sa famille, ses deux garçons, et ensuite, et son époux. Les garçons Machlon et Kiljon. Men chak mesye sa yo te epouze yn fanm, donk te rele Orpa e Ruth. Lòske Naomi te pèdi mari li, li te pèdi ses deux garçons, ebyen li te jije li pa nesesè pou l te al viv a Moab. Car le pays des Moabites, c'était un pays habité par des personnes ki pa t ap fè la volonté de Dieu, e Bondye te gen jijman kont nasyon sa yo, les Moabites. Nasyon sa yo, yo pa t trete le pèp Izrayèl byen. Pwobableman, se te les descendants des fils de Lot. Hein, Lot, vous savez que Bib la di ke lorsque Lot te chape kite lavil Sodòm e Gomò, anben, ses deux jeunes filles li te genyen te bezwen peple nan katye an. Ebyen, yo te bay papa yo bwè jiskaske papa yo sou, yo akouche ak papa yo, yo te gen pitit. Ebyen, la nasyon sa a, se te desandan moun sa yo ke Bondye te ekskli de pèp Izrayèl. M ap envite w maten an, sa Bondye rejte, ou pa dwe pran ni, ou pa dwe aksepte li, ou pa dwe fè zanmi avèk yo, ni abite pami yo. Si vous relisez le Psaume 15, li di ki moun ki va rete kot Bondye ye a, se moun ki meprize sa Bondye meprize. Si w konnen Bondye meprize ce genre de pèsòn, Bondye meprize ce genre d'aksyon, Bondye meprize ce genre de fèt, ce genre d'activité, vous ne devez pas participer de ces activités car Dieu n'est pas là. Comment les chrétiens participent de la fête de vodou, comment les chrétiens participent des activités ke yo konnen vrèman ke Dieu est pas là. Amen, c'est ce qui arrive à Naomi. Laisser sa terre bénie, sa nation bénie, eh ben, se trouve à Moab. Ebyen, isi, li pèdi gason li, ebyen, Ruth, youn nan bèlfi yo, te rete atache avèk li. J'aime la parole de Ruth, une fille loyale, une fille fidèle, qui l'a déclaré avec sa belle-mère pou li di ke, bon, kote w ale, se la m va ye, kote w va mouri, se la m va mouri, nasyon w va nasyon mwen, Dye w va Dye mwen. Li abandone ses dieux Moloch. Vous savez, Moloch, se te yon dye yo te konn ofri des sacrifices des enfants, les dieux de la nation de Moab. Li abandone son idolâtrie, abandone sa vie de la famille biologique, e li atache avèk sa belle-mère paske li te fè yon sèman pou li rete avèk mari a jiskaske lanmò separe yo, e menm lanmò separe yo, men toujou rete de la fidélité. Donk, m envite w maten an, ou menm k ap tande nou, soyez loyal comme Ruth. Pa trayi zanmi w yo, pa trayi zanmi w yo pou anyen, pa jete yo pou anyen, pa ba yo kout kouto nan do, tankou yo konn di. Apresye zanmi w et respectez votre parole. Nous allons prier ce matin car le temps nous fait la guerre. Je vous invite à prier avec nous dans la parole de Dieu, pour que Dieu puisse guérir nos malades, consoler les affligés, protéger les personnes sans abri, que Dieu soit avec eux, avec nous et avec notre famille. Prions le Seigneur. Éternel notre Dieu, Papa nou ki nan syèl la, ce matin, je vous dis un grand merci. Grand merci puisque vous avez accordé à nous la possibilité de nous présenter devant vous ce matin. Nous disons merci Seigneur pour votre grande grâce, votre grande fidélité. Un grand merci Seigneur. Vous êtes le Dieu fort, le Dieu juste, le Dieu bon. Il n'y a pas d'autre comme vous. Et il n'y aura jamais d'autre comme vous. Un grand merci Seigneur pour tout sa w fè pou nou maten an. Nou di w mèsi Bondye paske ou toujou la, ou se yon Bondye ki fidèl, ou pa janm absan, ou toujou prezan nan tout sikonstans, ou toujou la pou tande nou, pou geri nou, pou konsole nou Senyè, pou ede nou surmonter les embûches, les difficultés qui nous présentent, ou toujou la avèk nou. Maten an, nou di w mèsi Senyè, paske w ap vire je gade nou, ou p ap janm abandone nou Senyè. Pou geri maladi yo pou nou, pwoteje Senyè les aveugles, pou pwoteje sa yo ki pa gen sekirite, ou bay lavi aux orphelins, geri Senyè tout sa k ap soufri, nou di w mèsi maten an. Maten an Senyè, men nou leve pèp ou ba ou, espesyalman nou konnen ou gon pèp ki renmen w, yon pèp k ap chache w, yon pèp ki renmen fè volonte w, Bondye. Konn tout bagay. Nou remèt yo ba ou maten an. Nou deklare se pou yo beni, se pou yo pwoteje, se pou yo byen gade, se pou la puissance du Saint-Esprit demere avèk yo e pou la grâce de Dieu kapab toujou akonpanye chak moun ki deside fè volonte w maten an. Nou reprimande tout fòs satanik, tout fòs dyabolik ki kanpe nan le fwaye, k ap kraze fwaye yo, ki met divizyon entre les époux, entre les mères et les fils, les filles, entre les parents et les fils et les filles, Seigneur. Maten an, nou di w mèsi, Bondye, paske w ap mete inite nan fanmi sa yo, union inséparable. Tanpri, Bondye, nou remèt pa chak aktivite ba ou, Bondye. Frè nou yo, Bondye, ki leve maten an trè to pou y al travay, genyen ki al demere, ki al travay dans les lieux dangereux, les lieux difficiles, les lieux kote ke les bandits okipe lye sa yo, tout bandi sa yo pran kontwòl pati sa, Bondye, men nou konnen w ap pwoteje frè nou yo, w ap pwoteje zanmi nou yo, w ap pwoteje byenneme nou yo, w ap pwoteje chak moun ki met konfyans yo nan ou, Bondye, paske pa gen moun ki met konfyans yo nan ou pou li santi wont. Pòl di tout moun ki asire, ki met konfyans nan ou, yo va sòti avèk la tèt haute, paske ou pa janm desi yon moun ki met konfyans nan ou, Bondye. Maten an, m di w mèsi, Senyè, paske w ap fè dè mèvèy ekstraòdinè, paske ou deja geri, Senyè, sa yo k ap soufri depi lontan avèk gwo maladi nan lespri yo, nan kò yo, nan nanm yo, Bondye. Ou deja fè wout lan sa yo k ap priye w lontan, Bondye, pou ouvè yon pòt pou yo menm. Depi maten an, nou di w mèsi, car toutes les portes sont ouvertes, espesyalman pou sa yo ki kwè. La bénédiction de Dieu, li rezève sèlman avèk moun ki met konfyans yo, moun ki kwè nan ou menm. Maten an, nou di w mèsi, Senyè, paske w ap pran defans nou. Ou se gran Dye nou, ou se Papa nou, Bondye. Tout sa ki parèt enposib a nou menm, enben a ou menm li posib. Poukwa nou mande w tanpri, Bondye, ke Lespri w akonpanye chak moun k ap tande nou. Ke kouvèti selès lan kouvri yo. Ke zanj ou, Bondye, pwoteje yo, pa kite mechan an gen viktwa sou yo, pa kite yo pran nan pèlen dyab la, pa kite yo pran, Bondye, nan pyèj Satan li tann pou yo. Deklare pa le non de Jezi, e pou tout fòs tenèb, fòs maji, fòs fènwa, fòs wanga, se pou yo detwi, tonbe o non de Jezi. Nou priye, Senyè, pou la benediksyon espirityèl, la benediksyon fizik, la benediksyon materyèl, ekonomik, sou chak moun k ap tande maten an. Nou pwononse ke tout la fanmi Maxilus prospère, ke la fanmi k ap tande nou pwospere e grandi dans toute autre mesure. Se pou yo grandi dès le matin jusqu'au soir, de la jeunesse jusqu'aux vieillesse, se pou yo pwospere. E nou chase tout maladi nan chak moun ki tande n maten an. Nou pwononse, se pou yo geri, se pou yo fè pwogrè, se pou yo reyisi. Par le pouvoir du Saint-Esprit, que toute puissance Satan anathème, toute puissance diabolique anathème. Nou chase yo e deklare ke la puissance du Saint-Esprit kapab opere. Nou kreye la libète, nou kreye la guérison e nou kreye viv la bénédiction de toutes sortes. Que la paix, que la grâce, que la grande protection, que la grande puissance, que la grande bénédiction du Saint-Esprit kapab demeurer avec chacun de nous. Jodi ke w beni maten an, nou pwononse ke w beni maten an, ke w fè siksè, ke w pwospere. Que le nom de Jésus reste et demeure avec vous. Soyez bénis, prospérez et bien gardés par la grande puissance du Saint-Esprit. Que la paix, que la grâce, que la puissance de Dieu reste et demeure avec vous. Que vous soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Quand le malheureux crie, l'Éternel l'entend et il le délivre de toutes ses détresses. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Que la paix, que la grâce de Dieu, que la grande protection, la grande bénédiction du Saint-Esprit vous bénisse maintenant, rempli de joie, rempli de la sécurité, de force, de bénédiction et de la prospérité. Dans le nom de Jésus, soyez bénis, prospérez et grandis au nom de Jésus. Lapè Bondye avèk ou. Bonjou. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît.